Mesye, mesye! Ah, toutalè, lè. Mesye, n ap pouse wi, mesye. Mesye, ba yon ti lè, ba yon ti lè, mesye. Ah, monchè, li pa bon konsa, men. Ann desann, ann desann, ann desann. Men jodi a m te vle aprè mouvman sa nou fin bay prezidan peyi a yon omaj, m te vle nou konprann ke se chofe n ap chofe la. Nou mèt kwè fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout e chofe n ap chofe. Moun ki rele nou bandi yo, moun ki rele nou chèf gang yo, se paske moun sa yo gen gwo lajan nan men yo, yo kontwole peyi a, yo kontwole sistèm lan, e moun sa yo pa janm renmen moun ki ka ouvè zye pèp lakay li. Jodi a nou kale je nou. Voye je nou nan Lasalin, kòm se la m kanpe m ap pale, gad nan kay n ap dòmi yo epi n ap konprann èske sa se jistis. Voye je nou nan Site Solèy, Voye je nou nan Tibwa, nan Gran Ravin, nan Vilaj de Dye, nan tout kote ki gen geto anba Dèlma, Dèlma 2 lakay mwen, moun Dèlma 2 k la, yo na demanti m, k ap kaka nan sachè voye nan òfelen an. Nou ta renmen nou di m si sa e jistis li ye pou yon pèp. Lè sa yo pale m pa vle nou ri, paske sa se nan nanm nou yo blese nou, se anndan nou yo manje nou. Fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye ap chofe. Paske lè w ap goumen, goumen se yon echèl li ye. Li gradye de 0 jiska X. Goumen n ap fè la, nou a echèl 10 toujou. E lè nou pale de 0 a X, nou, se yon bagay ki ilimite, nou pa konn kote n ka rive. Nou vle moun ki gen anpil lajan yo konnen. Nou pa gen pwoblèm avèk moun ki gen kòb. Paske pa gen peyi ki ka devlope, m pa vle nou rayi moun ki rich. M pa vle nou rayi moun ki gen koulè. Se pa hèn sa yo ke nap nou menm nap preche nan peyi a. Men, ann voye je nou gade gen 2 Ayiti. On Ayiti anwo, on Ayiti anba. Moun sa yo kenbe nou nan esklavaj pou nan 10 zan ankò, pou nan 20 tan ankò pou se pitit pa yo ki minis, ki direktè jeneral, pou se pitit pa yo ki prezidan, senatè, pou se pitit pa yo ki gran antreprenè. Nou menm nou pap janm ka anyen. Y ap toujou gen bezwen nou pou n sòti pou n al boule kawotchou pou yo. Y ap gen bezwen nou pou n al fè manifestasyon kraze brize pou yo. Se revolisyon mantal sa, avan nou rive sou revolisyon a zam nan ke fòs revolisyonè, Jenèf an premye ane, manyen youn manyen tout ap fè, ki vin fè ke nèg yo fè nou pase pou bandi. Li lè pou nèg yo fè diferans ant gang, bandi a moun k ap fè revolisyon. Paske si nou te vòlè, si nou te bandi, ou pa t ap ka pran yon machin pou 120 mil dola ameriken, ou pake l bò kanal òfelen an la, ou antre nan magazen w, ou fè jounen w ap vann pou 2, 3, 4 milyon goud, aprè ou moute machin nan, ou vire do w, ou moute Laboul, w al benyen nan pisin. Si nou te bandi, nou te gang, ou pa t ap ka fè sa yo nan figi nou. Nan benyen toutouni pa gen kache lonbrit. Depi w pa gen rad sou ou, tout bagay nèt ap parèt. E m pale anpil, m pale anpil, anpil nèg ki se sistèm nan. Lè m ap pale de sistèm nan, m ap pale de ti gwoup moun. Gen 5 pousan moun. Nou konn sa sa vle di? Sou chak 100 Ayisyen, gen 5 ladan yo, se nan men yo tout richès peyi a ye. Nan 5 pousan moun sa yo, nou menm nan fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi alye, si n t ap vann nanm nou, nou t ap gentan lage pèp sa a deja. Paske yo fè nou anpil òf. Yo ofri nou anpil bagay pou n kraze goumen sa a. Men jodi a sa, m t ap salòp anpil. Nou t ap lach anpil. Ti Jinyò t ap salòp anpil. Iska t ap salòp. Mikanò t ap salòp. Sonsonn t ap salòp. Tout Jenèf yo nèt, Matyas, nou t ap salòp anpil. Djouma. si nou ta trayi lit pèp sa, menm jan avèk jan seri de politisyen kowonpi, vòlè konn fè l. Yo ofri nou anpil bagay pou n kraze goumen sa deja. Paske lè w gade w wè n soti anndan Lasalin, m se yon pitit yon machann manje k sòti la nan ri Poslèn. Mache Tèt Bèf se la m te konn vin pot vann manje pou manman m, m te gen 8 an. Lè moun achte manje, mwen k konn pran l pote l pou manman m. Lè sa manje te konn ap vann 5 goud, 10 goud. Jodi a, anyen pa chanje, nou still ap dòmi nan ti kay an tòl yo. Jounalis ki la yo, fò nou e travay sa yo pou nou fè. Al gade jan moun yo ap dòmi anndan Lasalin. Antre Site Solèy, al gade jan moun Site Solèy ap dòmi, si l diferan de jan moun Lasalin ap dòmi. Moute nan Tibwa, al gade si l diferan. Al Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, al gad si gen yon diferans ak Lasalin. Se menm bagay la, se yon pèp k ap viv nan mizè, epi gen yon ti gwoup moun k ap prije nou. Jodi a, gade wè, mwen di nou sa, nou pa janm di sa n pa ka fè. Pa dòmi di, pa bwè kleren bout sou. Vòlè zenglendou. Mesye, mesye! Ah, toutalè, lè. Mesye, m ap pouse wi, mesye. Mesye, ba yon ti lè, ba yon ti lè, mesye. Ah, monchè cheri, li pa bon konsa menm. Ann desann non, ann desann, ann desann.